Chè oditè ak oditris nou, mwen salye nou nan non Jezi. Non pa mwen se Monica e ou branche nan Kwè Karamèl. Yon kwè ki byen dous, kote w ap jwenn bon ti konsèy dous pou ki nouri nanm nou. E jounen jodi a, n ap trete yon sijè ki di, ki enpòtans temwanyaj? E gen anpil seri de kesyon n ap trete anndan sijè sa a. Pa egzanp, kisa mo temwanyaj la vle di? Kisa li reprezante? Ki enpòtans li genyen nan lavi lòt moun? Sa k rive menm lè nou temwanye? E poukisa menm nou dwe temwanye oubyen yon moun dwe temwanye? E tout kesyon sa yo ke n ap trete jodi a, li enpòtan pou nou, pou nou tande, men osi li enpòtan pou lòt moun ki nan antouraj nou pou li tande tou. Se poutèt sa, m ap pran moman sa pou nou ankouraje nou, pou nou pataje emisyon sa avèk yon lòt moun, yon fanmi, yon zanmi, pou yo menm tou, pou yo ka beni. Pou nou antre menm, nou ka poze, bon, kisa temwanyaj vle di menm, ki definisyon mo temwanyaj sa? Bon, nou ka di ke definisyon mo temwanyaj la nan lang kreyòl la, nou ka di kòm se yon deklarasyon yon moun bay de, e ki sèvi kòm evidans, yon bagay yon moun tande, yon moun wè, yon moun ki esperimante, lè fini tou li deklare sa, lè fini tou sa sèvi kòm evidans. Se sa nou rele temwanyaj la. Ebyen, kòm n ap trete sijè sa nan yon fondasyon biblik, nan yon fondasyon kretyèn, ebyen, nòmalman, e kòm toujou, n ap baze nou sou Labib. Ebyen tou, an nou mete mo temwanyaj sa nan mo pli senp. Mo temwanyaj la, nou ka di se ke senpleman se lè yon moun pataje yon esperyans li te genyen, yon pwoblèm li te esperimante, lè fini tou kòman Bondye ede moun la soti nan pwoblèm sa, ki wout Bondye fè avèk moun sa. Ebyen, se sa ki temwanyaj la. Ebyen, sa mwen ta renmen nou soti pou nou aprann nan emisyon sa, se ke pou nou aprann vrèman vre ki enpòtans temwanyaj genyen nan lavi pa nou, lè fini tou nan lavi lòt moun yo k ap tande temwanyaj la, lè fini tou, mwen ta ankouraje nou tout k ap tande m la pou nou vrèman pran tan pou nou panse de kisa Bondye fè nan lavi nou, pou nou temwanye e grandè Bondye nan lavi nou, pou nou pataje sa Bondye fè nan lavi nou avèk yon lòt moun. Se sa ke mwen ta renmen nou fè apre emisyon sa, pou nou mete li an praktis. Temwanyaj la, se yon devwa yon kretyen li ye. E temwanyaj la, se yon kòmand li ye. E rezon ki fè ke anpil moun legliz, yo pa temwanye. Premyeman, moun sa yo di konsa, yo pa bezwen konnen moun konn afè pèsonèl yo, pa bezwen konnen moun antre nan koze yo. Mezanmi, pa bliye ke lè nou kretyen, lavi nou li pa pou nou, li pa apatyen a nou. Lavi nou se pou Bondye li ye. So vrèman vre, nou pa viv pou tèt pa nou, men nou viv pou Bondye, pou glwa Bondye. So nou pa ka di konsa ke ou pa bezwen moun nan biznis ou, ou pa bezwen moun nan afè ou, paske premyeman, ki biznis ou genyen? Ki afè ou genyen? M kwè ou te di ou te remèt Bondye lavi ou. So ou pa gen vrèman, ou pa ka kretyen, pa ka di konsa, m pa temwanye paske moun yo twò tripotaj, y ap konnen nan kisa m te ye, y ap konnen zafè m, y ap antre nan biznis mwen. Ou pa gen biznis. Nou menm kòm kretyen, kòm kretyèn, nou pa gen biznis. Biznis nou, se biznis Bondye li ye. E Bondye voye nou pou nou temwanye. Anpil rezon, yon rezon ki fè ke moun anndan legliz yo pa temwanye, se paske yo pa konnen idantite yo nan Kris, yo pa konnen kisa Bondye rele yo pou yo ye. E n ap jwenn nan Travay premye vèsè 8, li di nou konsa, lè Sentespri a va desann sou nou, n a resevwa yon pouvwa. Lè sa a, n a sèvi m temwen nan Jerizalèm, nan tout peyi Jide ak nan tout peyi Samari, jouk nan dènye bout latè. Sa vle di ke nou temwen Bondye, sa vèsè sa li di, li di ke nou temwen. E kisa temwen fè? Temwen bay deklarasyon Bondye. Temwen bay lwanj Bondye, li bay deklarasyon mèvèy Bondye, e sa yo temwen ye. E kisa vle di, wi, ok, ou se temwen Bondye, kisa sa vle di? Li senpleman vle di pou nou deklare sa Bondye fè pou nou, sa l fè nan lavi nou, sa l fè, sa ou konnen li fè nan lavi fanmi ou, sa li konnen li fè nan lavi kondisip lekòl ou, moun nan travay ou. E sa ki vle di temwen. Temwen li la pou l temwanye. Li la pou l di konsa, mwen te la, mwen wè sa Bondye fè, mwen tande sa Bondye fè, mwen wè sa Bondye fè, mwen esperimante, e men menm la m ap pral rakonte. Poutèt sa vèsè a di konsa pou nou mache, pou nou nan tout bout latè a, pou nou rakonte mèvèy Bondye. E nou menm la kòm kretyen, nou pa ka, nou premyèman nou pa ka wont temwanyaj nou. Nou pa ka wont temwanyaj nou. Anpil nan nou, nou te konn ap sèvi dyab. Nou pa ka wont di bagay sa. Okontrè, fò nou ta fyè pou nou di, men kote Bondye antre pou l tire w. Pou w al bay lòt moun espwa. E kisa ki pase lè moun temwanye? Gen yon sekrè nan mo temwanyaj la, gen anpil nan nou kretyen nou pa konnen. E sekrè sa, m ap pral pataje l avèk nou jounen jodi a. E prepare nou pou nou resevwa konsèy sa, pou nou resevwa sekrè sa, paske l ap chanje vi temwanyaj nou, l ap chanje fason nou wè temwanyaj. Si w se te yon moun ou te konn wè temwanyaj kòm yon bagay pou wont, ebyen jodi a w ap jwenn yon sekrè ladan l, lè fini tou w ap wè jan l ap chanje vi temwanyaj ou. Anvan menm pou m pale de sekrè sa, se yon bagay ke pou nou pa ta janm bliye bagay sa. Gade, Bondye pa bliye de kòmandman Bondye ban nou, nan rezime nan 10 kòmandman yo, pou li mete yo nan de. Li di konsa, premyèman, pou renmen Bondye pase tout bagay. Avèk tout kè w, avèk tout fòs, avèk tout bagay ki nan ou, pou renmen Bondye pase tout. Lè fini tou, dezyèmman, li di konsa, fò nou renmen pwochen nou, menm jan nou renmen tèt nou. Sa vle di ke lè Bondye beni nou, li pa beni nou pou sou senpleman tèt pa nou, men li beni nou pou nou ka beni lòt moun ki nan antouraj nou. Se poutèt sa m di nou, mezanmi, lè n ap tande videyo sa yo, lè n ap tande emisyon sa yo, pa neglije pataje avèk lòt moun. E pa sèl ou menm pou ki ka beni, fò w pataje l avèk lòt moun pou yo menm tou yo ka beni tou. Nou konprann? Donk, ki sekrè ki gen nan temwanyaj? Sekrè ki gen nan temwanyaj la, li soti nan mo temwanyaj la menm. Nan lang ebre, mo temwanyaj la, li vle di fè l ankò. Nou tande? Mo temwanyaj la nan ebre, li vle di fè l ankò. E kisa sa vle di fè l ankò? Se ke pandan nou menm la nou kanpe, n ap temwanye oubyen nou chita, paske lè n ap temwanye a, li pa nesesèman pou l se yon nan gran asanble li ye. Ou pa bezwen yon gran asanble pou temwanye. Ou pa bezwen 10 000 moun devan w, 100 moun devan w, 200 moun devan w pou temwanye. Yon sèl moun ki bò kote w la, li ase moun pou temwanye. Ebyen, ok. Sa sa vle di, se ke pandan w ap pataje temwanyaj ou avèk lòt moun la, gen yon pwisans k ap opere nan atmosfè a. Gen yon pwisans k ap opere nan atmosfè a, lè fini tou ke menm sa ke Bondye te fè nan lavi pa w la, li gen pou l fè l nan lavi moun k ap tande w la. Depi moun la kontan pou ou, paske se poutèt sa, lè n ap tande nou menm la, k ap tande temwanyaj lòt moun, fò kè nou kontan, paske se nan menm wayòm la nou ye, se menm Bondye a n ap sèvi. Sa k pase yon frè ki merite kè kontan, se pou nou kè kontan, se pou nou bay kè kontan, se pou nou kontan avèk moun la sensèman. So, depi moun la resevwa temwanyaj ou avèk kè kontan, epi tou li mete lafwa nan sitiyasyon pa l la, Bondye ap opere menm jan l te opere nan pa w la, menm espri sa, menm pwisans sa, l ap opere, l ap fè menm bagay la ankò. Se poutèt se konsa ke se sekrè sa ki genyen, e nan mo a, ebre a, nan ebre a, li vle di fè l ankò. Se paske Bondye ap fè l ankò. Sa vle di ke lè nou temwanye, nou pa senpleman temwen de sa Bondye fè deja, sinon ke nou temwen de sa li gen pou l fè ankò. Se poutèt sa, lè nou ap bay yon temwanyaj, nou pa dwe senpleman louwe pou sa Bondye deja fè, sinon pou nou louwe pou sa li gen pou l fè ankò nan lavi moun k ap tande temwanyaj sa. E sonje sa, m pa konnen si nou konnen, men se yon vèsè m ap pral voye nou pou nou etidye, pou nou analize. Nan Premye Samyèl 17, n ap tande istwa, nou rankontre avèk istwa David, kote te gen yon nonm ki rele Golyat, se te yon Filisten li te ye. Epi, lè sa se wa Sayil ki te wa nan peyi Izrayèl la. Lè fini tou, Golyat vini, li di konsa, l ap bay pèp Izrayèl la defi, ki moun k ap vini pou batay avè l. Ebyen, pandan David te la, li t ap tande Golyat k ap pale, epi David ap mande, bon, ki moun mesye sa panse li ye? Li vini pou l bay leve defi avèk sòlda Bondye yo. Ki moun Golyat ye? Ebyen, Golyat te vrèman prepare pou l goumen avèk mesye sa, mesye ki te gwo, gwo mesye, e pa ti piti non. Se yon gwo sòlda li te ye, gwo sòlda Filisten. E ke wa Sayil te rele David, lè fini tou li di David, l ap pale avèk David, lè fini tou David ap di l konsa, voye m al goumen avèk mesye a, avèk Golyat. Epi Sayil di David konsa, ou menm la ou se yon ti gason ou ye. Ou tou piti, ou pa ka goumen avèk Golyat, ou pa wè gwosè Golyat, ou pa wè wotè Golyat. Ebyen, kisa David te di? Sayil t ap rakonte David gwosè pwoblèm la, epi menm David ap rakonte Sayil gwosè Bondye l ap sèvi a, gwosè Bondye Izrayèl la. Lè fini tou l ap rakonte, l ap temwanye. Yon temwanyaj li bay. Lè fini tou l ap di konsa, ou pa konnen se mwen menm ki gade mouton papa m yo? Lè m ap gade mouton yo, lyon yo vini pou yo pran mouton yo. Se mwen menm ki kanpe devan lyon an, m batay avèk lyon an. Wi, lè fini tou li di konsa, ou tande wi, li di konsa, menm Bondye ki ban m viktwa sou lyon an, se menm Bondye sa k ap fè l ankò, l ap ban m viktwa sou Golyat. Ebyen, mezanmi, David te gen yon konviksyon, li te gen yon konviksyon ke sa Bondye te fè pou li a, l ap retounen fè l ankò. Li konnen te pouvwa temwanyaj, li temwanye, lè fini tou li di konsa, sa Bondye te fè a, l ap retounen fè l ankò. Ebyen, se konsa Sayil di l konsa, ebyen, oke, ale. Ann nou li pasaj sa. Premye Samyèl 17, 33 a 37. Sayil di David konsa, Non, ou pa ka goumen ak sòlda Filisti sa. Ou twò piti. Nèg sa se yon sòlda k ap goumen depi jenn gason. David di Sayil, Mon wa, se mwen menm k ap okipe mouton papa m yo. Nenpòt lè yon lyon osinon yon lous vin pran youn nan mouton yo, mwen kouri dèyè l, m atake l, mwen wete mouton an anba grif li. Si lè sa a, lyon an osinon lous la konprann pou l vire sou mwen, mwen pran l nan gagann, mwen bat li jouk mwen touye l. Menm jan mwen touye lyon ak lous, se konsa m ap touye sòlda Filisti sa a ki pa moun k ap sèvi Senyè a. M ap touye l paske li mete lame Bondye vivan an an defi vin goumen avè l. Epi David di l konsa, Senyè a te delivre m anba pat lyon yo ak pat lous yo, l ap delivre m anba men sòlda Filisti sa. Kounye a, èske nou konnen ki sa k pase? Si nou menm ki konn istwa David la, nou konnen kòman li pase. Nou konnen sa k rive. Ebyen, sa k te rive a, se ke David, avèk wòch, li te tiye sòlda Filisten sa. Se konsa Bondye bay viktwa, se konsa Bondye fè l ankò. E sa k fè sa, se pouvwa temwanyaj. Se pwisans temwanyaj li genyen. Epi nou konnen ki sa k genyen nan temwanyaj, se ke lè nou temwanye, Bondye ap pase avèk nou deja, paske li konnen deja ke nou p ap rann li engratitid. Si Bondye te fè yon bagay pou nou, lè fini tou nou al rakonte lòt moun, men sa Bondye fè, sa vle di ke nou pa engra, e sa vle di ke nou aji nan obeyisans, nou obeyi kòmand Bondye ki di konsa, al mache, al temwanye. Sa vle di ke nou obeyi, lè fini tou, Bondye ap ba w prim pou obeyisans. E lè fini tou, rezon pou fè ke pou nou temwanye, se ke lè nou temwanye, nou ankouraje lòt moun ki nan dezespwa. E Anpil fwa nan legliz la, nou wè anpil moun chita nan legliz la, se pa espwa yo genyen konsa non. Se pa fòs yo genyen konsa non. Se bon, se poutèt sa menm yo vini legliz, paske yo santi yo manke yon bagay, yo bezwen konekte avèk Bondye. Ebyen, lè yo tande temwanyaj ou a, se espwa ou bay espri pa yo, wi. Se espwa ou mete, se grandi ou grandi lafwa yo. E lafwa sa yo li menm la, li ede moun la kanmenm. E poutèt sa, li vrèman enpòtan, nou pa dwe dòmi sou temwanyaj, mezanmi. Fò nou pataje temwanyaj nou avèk moun pandan nou pral nan travay nou, nou nan machin, nou gon zanmi, fò nou temwanye devan yo pou nou pataje temwanyaj yo avèk. Bon, menm lè, ann di nou ale lopital, e ou ka ale lopital, lè fini tou, pou pwoblèm ou genyen, doktè a ba w on movèz nouvèl. Fò di doktè a, menm doktè a pou nou temwanye, wi. Pou nou pataje temwanyaj nou avèk doktè a, nou di konsa, ou konnen, men sa Bondye te fè pou mwen deja, wi. Ebyen, menm Bondye sa ki te fè sa pou mwen, ebyen, l ap fè l ankò pou mwen. Pou nou gen konviksyon sa. E jan nou te di a, ke lè nou pataje temwanyaj la, li bay on moun espwa, li ede on moun. An nou sonje istwa sa nan Nouvo Testaman an, nan liv Mak la, Mak chapit 5, nou rankontre istwa dam sa. Kote dam sa li malad pou 12 an. Li 12 an malad, l ap bay san, l ap pran san. E si nou konnen ke e pa senpleman se yon pwoblèm san e dam la fèt, men pa bliye ke nan Ansyen Testaman an nou li ke pè moun, lè yo gen pwoblèm sa yo, yo pa ka patisipe nan asanble, yo pa ka patisipe nan legliz paske yo pa jan Bondye vle yo ye. Ebyen, dam sa gen de travay li te ka dwe e vle fè, li pa kapab paske li pa pwòp. So, se pa senpleman yon pwoblèm san li te ye, men te gen lòt pakèt pwoblèm dèyè l, ou konprann? Men, dam sa, Labib la di ke li te malad pou 12 an. 12 an li malad. 12 an, mezanmi. 12 an, wi. 12 an. Wow. Malad pou 12 an. Li di, Labib la rakonte nou, li di konsa li mache, l al vizite, e l al vizite plizyè doktè. Epi doktè yo pa ka bay yo solisyon. Lè fini tou, se yon lè, kisa nou panse ki rive? E Labib la di konsa dam la vini, li touche wòb Bondye, wòb Jezi, lè fini tou ke li geri. Kisa nou panse ki te rive? Nou panse ke senpleman li wè yon mesye k ap mache e moute desann, lè fini tou, la, li wè pakèt moun dèyè mesye sa, lè fini tou, l al touche ke wòb mesye sa. E sa nou panse? Non. E paske li te tande pale de mesye sa deja, li te tande yo di mesye sa ki rele Jezi a, se pitit Bondye li ye. Mesye sa kote li manyen zye w si w te avèg, ou vin wè. Si w te bèbè, kounye a w ap pale. Si w te gen yon pye ou pa t ka mache, li fè w mache. Bon, Jezi sa menm rive resisite moun ki mouri. Pou l kounye a, e tande, l ap tande temwanyaj sou nonm sa yo rele Jezi a, lè fini tou, ebyen, pandan l ap tande temwanyaj, pandan l ap tande temwanyaj, pandan l ap tande temwanyaj, l ap pran espwa, l ap pran espwa, l ap pran espwa, lè fini tou, lafwa l ap grandi, lafwa l ap grandi, lafwa l ap grandi, li tèlman gen lafwa, li di, m pa bezwen menm antre nan konvèsasyon avèk mesye a, non. Li tèlman kwè, rive kwè nan Jezi sa, li pa bezwen menm gen konvèsasyon, li pa bezwen menm pale avè l, men senpleman l ap manyen ke rad li. Ke rad la, wi, mezanmi. Li pa menm di m ap manyen tout rad la, non. Li pa di l ap anbrase l, non. Li di m ap manyen ke rad la. Si senpleman m manyen ke rad li, m ap geri. E tande, tande sa, tande sa li di. Mak 5, vèsè 27, li di, li te tande pale sou Jezi. Li fòfile kò l nan foul la pa dèyè Jezi, epi li manyen ke rad li. Li tande pale de Jezi, lafwa l ap grandi, lafwa l ap grandi, lafwa l ap grandi, l ap gen espwa, l ap gen espwa. Lèfini tou, li mete men l nan ke rad Jezi, lèfini tou Jezi geri l. E si l pa t tande pale de Jezi? Konbyen tan l t ap pase, lèfini tou l t ap 13 an, 13 an, 14 an, 15 an, 16 an malad? Konbyen tan l t ap pase si l pa t tande pale de Jezi sa? Konbyen tan w ap kenbe temwanyaj ou a? Konbyen tan w ap kenbe temwanyaj la pou tèt ou? Konbyen tan ou p ap pèmèt lòt moun tande temwanyaj pou yo menm, pou lafwa yo grandi, pou yo al chache Jezi? Konbyen tan ou menm w ap kenbe temwanyaj ou? Plis ou kenbe temwanyaj ou, se plis ou kenbe lòt moun, wi. Bon, si se moun sa ki pa t ap pale de Jezi, si moun la pa t ap pale de mèvèy Jezi fè nan lavi l, nan mèvèy Jezi fè nan lavi lòt moun nan pèp la, si se pa li menm ki t ap pale, fanm sa, konbyen tan plis li t ap fè avèk maladi sa? Mezanmi, li vrèman enpòtan pou nou pale, li vrèman enpòtan pou nou temwanye. Pa kenbe temwanyaj nou an pou kont nou. M si ke Bondye fè yon bagay nan lavi w. M si ke Bondye fè bagay nan lavi w. Si w di ou menm, oh, Bondye pa fè anyen pou mwen, rete chita kalkile lavi w. Bon ti souf sa ou genyen w ap di Bondye pa fè anyen pou ou a, se senpleman li temwanyaj. Li senpleman temwanyaj paske w ap rann Bondye engratitid, ou di Bondye pa janm fè anyen pou ou, men malgre sa, li poko pete fyèl ou. Li poko fini avè w. Paske li ba w gras, gras Bondye nan lavi moun. Se yon temwanyaj li ye, wi. Men menm la mwen te nan peche, Bondye rann mwen gras, li ouvè zye m. Mwen te ignoran, Bondye rann mwen gras, li ouvè zye m. Sa se temwanyaj li ye. E si w di ke ou pa gen temwanyaj, bon, senpleman temwanyaj, pi gran temwanyaj ou ka di yon moun, se ke Bondye, li te voye pitit li, Jezikri, vin mouri nan lakwa pou peche w. Sèl ou, sèl li menm ki pa t janm fè anyen ki mal, li vin mouri pou peche w. Si mwen ta pran pou m rakonte temwanyaj mwen, vrèman ke m kwè li ta pran anpil tan. Men, Bondye opere nan lavi m nan plizyè fason. E mwen ta renmen pataje temwanyaj sa avèk nou, se ke kòman Bondye te opere nan nivo akademik pou mwen. Mwen sonje ke ane 2019, mwen kwè se sa nou rele filo a, padone m si mwen pa byen li byen, men se te dènye kou pou mwen gradye. Isi Ozetazini, se sa yo rele 12èm ane a. Pou nou rive gradye, gen anpil bagay yo mande nou. E nan bagay sa yo, se te yon egzamen, yon egzamen pou nou te pase, epi lè nou pase egzamen sa, e se sa ka fè yo ban nou diplòm, lè fini tou ka fè nou ka ale nan inivèsite. E mwen menm la, mwen apèn kòmanse lekòl, epi mwen apèn kòmanse lekòl, mwen pa pale anglè, mwen apèn konprann sa y ap aprann, sa pwofesè a moutre m, lè fini tou, m prèske pa ka li anglè. So, imajine nou, yon egzamen ke depi timoun piti, y ap moutre, y ap prepare timoun piti yo pou yo pran egzamen sa. E sa vle di ke antouraj de 10 an preparasyon. Antouraj de 10 an preparasyon ke mwen menm mwen pa t resevwa. Lè fini tou pou m chita, pou yo mande pou m pase egzamen sa. Nan 6 mwa lekòl, mwen fèk antre lekòl, lè fini tou, se premye fwa m chita pou m pran egzamen sa. M senpleman m chita, m pa konn sa m ap vrèman vrè, m pa konn sa m ap regle nan papye a, paske m pa konnen, m pa t prepare. Kesyon, seri de kesyon sa yo, m pa konn kòman pou m analize yo, m pa konn kòman pou m reponn yo. Plis, m pa pale lang la, m pa fin konprann lang la, m pa fin konn li lang la. M pa bezwen di nou. Ebyen, m chita apre 6 mwa, m vin kòmanse lekòl, m chita pou m pran egzamen sa. M pa fouti pase. M pa fouti pase egzamen sa, moun yo. M p ap kache nou anyen non, paske temwanyaj, e m pa ka wont temwanyaj. Okontrè, se kè kontan. Se avèk kè kontan m ap pataje temwanyaj sa. So, premye fwa m pran egzamen an, m pa fouti pase egzamen an. Dezyèm fwa, moun yo, m pa fouti pase egzamen an. Twazyèm fwa yo, moun yo, si m ta di m fouti pase egzamen an, se manti. M pa fouti pase egzamen an. M pa fouti pase egzamen an, lè fini tou, okontrè m fè pi mal ke dezyèm fwa. Ebyen, m pran egzamen an yon katriyèm fwa. M pran egzamen an nan katriyèm fwa. Nan pran egzamen sa, tankou m pran l chak, tankou ann di 2 mwa, 2 mwa, 3 mwa. So, katriyèm fwa a, mezanmi, m pran egzamen an, m manke 3 pwen pou m pase egzamen an. Men m pa pase egzamen an. Kounye a, se lè sa, m kòmanse ap bay tèt mwen pwoblèm. M kòmanse ap di, mezanmi, m gen pou m al gradye, si m pa pase egzamen sa, yo p ap ban m diplòm mwen. Si m pa pase egzamen sa, m pa ka ale nan inivèsite. Se lè sa m kòmanse ap bay tèt mwen traka, m kòmanse ap bay tèt mwen pwoblèm. Epi se lè sa mwen sonje ke m kòmanse ap bay tèt mwen anpil pwoblèm, m kòmanse ap kriye paske mwen santi sa pou mwen, pou m pa pase egzamen sa, pou m pa gradye lekòl, sa vle di se on wont li ta ye pou mwen, on wont li ta ye pou mwen, pou m di, pou m vini lakay mwen, pou m di fanmi m, m pa gradye lekòl. So pou mwen sa se on vrèman wont li ye. E se lè sa m kòmanse kriye, e m sonje ke mwen te konn ale nan priye madi legliz mwen te, nan legliz mwen. Men lè sa, m konn ale nan priye yo, se lè sa yo, m potko vrèman fè rankont avèk Bondye. Mwen te sa Labib la, Apokalips 3 rele kretyen ki kèd yo, yo pa frèt, yo pa cho, se sa mwen te ye. Mwen pa frèt, mwen pa cho. E mwen pa t gen yon relasyon avèk Bondye, mwen pa t konnen Bondye. Lè fini tou, men malgre sa, m te konn ale legliz pou m ale, men malgre sa, sware sa, mwen kriye kòmsi se yon ti bebe devan Bondye. Mezanmi, mwen pleye devan Bondye, m di, Bondye, w ap kite m wont, mezanmi. Egzamen, Senyè, m pran l premye de fwa, twazyèm, katriyèm fwa, m poko janm ka pase egzamen sa, Senyè, kisa w ap fè avè m? M di, Bondye, ban m entèlijans non, Senyè. Ban m entèlijans, Papa Bondye. Fè yon jan avè m, Senyè, pa kite m wont. Mezanmi, sware sa, mwen kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye. Anfen, lè fini tou, mwen kriye, m fin kriye. Pwochèn fwa, mwen sonje, m pral pran egzamen an, m pral chita pou pran egzamen an. Kounye a, sa se senkyèm fwa m ap pran egzamen an. Senkyèm fwa m ap pran egzamen an. Ya, senkyèm fwa m ap pran egzamen an, yo voye m nan lòt lekòl pou m pran egzamen an. Men sèt fwa si mwen santi mwen plis prepare. Lè fini tou, mwen chita apiye pwòp nòmal mwen. Nòmalman, lè fini tou, m pran egzamen an. Lè fini tou, sa k rive se ke mwen se te pou youn nan premye moun yo ki fin pran egzamen an. Fini m fini, mwen pa gentan leve m kouri m ale. Sinon, mwen chita, mwen tcheke kesyon mwen te gentan make yo pou m gade si m vle chanje l. Kounye a, mwen retounen nan lòt seksyon yo. Men pwoblèm ki te genyen an, se ke moun egzamen sa yo, yo pa vle moun, lè yo fin mete yo kesyon, yo pa vle w tounen pou gade dèyè ankò. Men menm la, kounye a, mwen tounen dèyè, lè fini tou, youn nan dam ki t ap siveye yo, dam la vin kote m, li di, li pran egzamen m la nan men m, li di konsa, malerezman, nou p ap apwouve egzamen sa paske ou fè yon bagay ke nou pa dakò. Mwen menm la, m pa t sipoze retounen al tcheke repons mwen te deja ekri yo. Ebyen, mezanmi, m soti nan egzamen an, e zye m plen ak dlo, zye m plen ak dlo, mezanmi, m santi m pa ka kenbe, m pa ka kenbe dlo nan zye m, m pa ka kenbe dlo nan zye m, mwen anvi kriye, mwen anvi kriye. Paske premye fwa mwen santi ke mwen konpoze byen, lè fini tou, pou ye se sa yo fè m. Mezanmi, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye. Lè fini tou, apre sa, m ale lakay mwen. M ale lakay mwen, e apre konbyen semèn, apre konbyen semèn, mwen, m ap tcheke rezilta, m ap priye nan kè m, mezanmi, pou yo pwosese tès la. Pou yo pa decline li, pou yo pa tire l, men pou yo pwosese li. Ebyen, m ap priye, mezanmi, m ap priye, m ap di Bondye fè yon mirak non. Lè fini tou, se pandan m ap tcheke apre konbyen semèn rezilta a, lè fini tou, vrèman vre, mezanmi, m wè mwen resi pase egzamen an. Nan senkyèm fwa, nan senkyèm fwa m pran egzamen an, mezanmi, mwen resi pase egzamen an. Lè fini tou, mwen resi pase egzamen an, mezanmi, m pa bezwen di nou jan m kontan, jan m kontan, mezanmi. Kounye a m di Bondye, vrèman ou pa kite m wont. Lèfini tou, mwen kouri lekòl la, mwen gentan ay bere yon rezilta pou yo gentan mete l nan sistèm la. E apre konbyen jou, mwen pa sonje si se yon kout fil mwen te resevwa oubyen se yon papye, yon lèt yo te ekri pou mwen. Men m sonje mwen te resevwa yon bagay, li di konsa ke rezilta egzamen sa, yo p ap pwosese li, yo p ap aksepte l. Paske, poutèt sa m te fè a. Lèfini tou m di, mezanmi. Bon, antoulèka, vrèman vre, mwen te rive bay tèt mwen pwoblèm pou sa, men m pa t si tèlman bay tèt mwen pwoblèm pou sa, paske m te deja bay lekòl la, e lekòl la te deja konnen mwen pase. So, men m pa t ap bay tèt mwen pwoblèm pou sa. Men malgre sa, mwen te retounen pran egzamen an, senpleman pou mwen tire yon pwa sou do m, e pou m konnen, you know, pou m konnen, pou m pa toumante tèt mwen. Lèfini tou, mwen retounen pran egzamen an yon lòt fwa ankò. Okontrè, m te retounen pran l de fwa. Paske yo pran tan pou yo bay rezilta yo. Senkyèm fwa, se te an fevriye m te pran l, epi tou mwen pase, men yo pa aksepte l. Sa se fevriye, e imajine, an me, m gen pou m gradye. Lèfini tou, kisa m fè? Kisa m fè? M pran egzamen an yon lòt de fwa ankò, e pa la gras a Dye, mezanmi, Bondye fè m pèmèt mwen pase egzamen sa yon lòt de fwa ankò. Sa vle di, an tou, mwen pase egzamen an twa fwa. Mezanmi, Bondye bon. Imajine ke lè sa, m pa t menm vrèman antre nan relasyon avèk Bondye, m potko vrèman gen yon rankont avèk Bondye, epi Bondye te fè mèvèy sa nan lavi m. E lè fini tou, mwen toujou lekòl, mwen pa fini avèk lekòl, men senpleman sa, chak fwa m gen pou m al pran egzamen, m di, si gade sa Bondye te fè pou mwen, si Bondye te fè l, se te ka fè pou mwen lè sa, ebyen menm Bondye a l ap opere ankò, l ap fè l pou mwen. Si se lè m pa t pale anglè, lè m pa t ka li anglè, lè m pa t konprann anglè, Bondye te pèmèt mwen, l te ban m entèlijans sipènatirèl pou m te pase egzamen sa, mwen si ke Bondye ap retounen fè l ankò, l ap fè l ankò nan lavi m, paske m bezwen l, e l ankò, l ap fè l ankò nan lavi pa nenpòt moun k ap tande temwayaj sa, ki kwè, ki resevwa, l ap fè l ankò nan lavi pa nou. Ebyen, se sa mwen ta renmen pataje avèk nou jounen jodi a. Mezanmi, pa neglije pataje temwayaj nou lè n ap temwaye, nou pa bezwen wont de temwayaj nou. Menm la m pa wont pou m di m te pran egzamen sèt fwa. M pa wont pou m di m te pran egzamen sèt fwa. Bondye fè wout avè m, e konsa tou li ka fè wout avè w tou. Ebyen, si w gen yon temwayaj, mwen ankouraje nou pou nou ekri l. Mwen ta renmen li temwayaj nou, mwen ta renmen konnen kisa Bondye fè pou nou. Epi tou, se te yon reyèl plezi pou mwen te la avèk nou. Yon lòt anons mwen ta renmen pou fè anvan ke mwen fini emisyon jodi a, se ke mwen gen, sa se 11èm emisyon nou. Depi anvan mwen te kòmanse, mwen te mete nan nòt mwen, se ke se 12 epizòd emisyon nou ta fè. Ebyen, jodi a se 11èm emisyon an. Nou gen yon lòt dènye emisyon pou premye sezon nou an. Nou gen yon lòt emisyon pou premye sezon an pou nou fini avèk premye sezon sa. Ebyen, se mèsi anpil dèske nou te toujou la. Pa, silvouplè, pa neglije pou nou tande dènye emisyon an. Lè fini tou, mwen gen yon lòt temwayaj ke mwen te pataje, sa fè kèlke tan avèk nou, ke mwen espere ke pou nou tande temwayaj sa tou. Ebyen, mèsi, a la pwochèn emisyon.